Non pa mwen, non pa m se Jephte Grégoire. Mwen soti Beaulieu, premye seksyon Pò Chabato. Depi m fèt, mwen pa wè nan je m, se konsa m fèt. Depi mwen fèt, mwen abitye avè zòn bò lakay mwen. Sa se Bondye k ban m talan. Se chante m ka chante, m chante mizik. M chante mizik yon fason pou lè m vin rive vè demen pou moun pa jwenn mwen fè m pase mizè, pou yo pa krache nan pla men m. Pase lè w ap byen gade, lè w pa gen metye nan men w pou itil tèt ou, yo ba w tout sa w pa ye, tout sanble w, tout sanble w yo pran pòz. Sa ki ka fè w kado goud 25 goud la, li toujou pran pòz pi plis pase w. Li toujou pran pòz pi plis pase w, ase depi mwen fèt, manman m vire do ban mwen, papa m vire do ban mwen, m mèt di w men m wè manman m depi an 2012, li wè figi m. Pou jous kounya, nou nan 2025. Alò mwen wè sa twòp pou mwen, premye sa m chwazi mande Bondye, se te yon bwa gita. Men gita a pa vini, li ban m mikwo a pou m degaje m, si m grangou nan lari pou m manje yon pen. Li ban mwen mikwo a, m asepte m pran l. M asepte m pran l. Parapò, chak jou ti mesye bò lakay te konn ap fè ti mizik, yo toujou ban m mikwo pou m fè ti animasyon, se sa k fè mwen menm, mwen vin tou kenbe plas animatè a. Kote m ap viv, se ak yon matant mwen m ap viv nan yon kay. M ap viv nan kay, li menm k ap bourike ban mwen pou m manje, pou m bwè. Pa gen pyès manman papa ki sousye de mwen. Pase non pa m se Jephte, men non atis mwen se Bèl Ekip. M ap mande a nou tout, nou chak k ap tande m, k ap gade m la, ki ta renmen sipòte m, l ap bon pou mwen. A nou chak ki ta renmen sipòte m. N ap salye tout moun k ap swiv videyo a e bonswa tout moun e deja nou wè kiyès e non pa m bon non m se Janel non atis mwen se Kenny Vibe e n ap mande tout fanatik yo pou yo pase abòne ak chanèl YouTube mwen kont Facebook mwen kont TikTok mwen atis Kenny Vibe e jan animatè a sot di l la deja e nou sot menm kote Beaulieu e n ap mande tout moun k ap gade videyo sa si w ta renmen ede nou w ap deja wè nimewo anba ekran an pa neglije fè sa guys. Ok e bon misye son avèg so se pa sou avèg la m gade men misye gon talan sa vrèman fè moun tris lè misye ap chante lap esplike rèv li lè wap pran le ka yon ti jèn depi piti li avèg manmanl ak papal lagel so sa fè nou vrèman tris si yon moun ta renmen ede nou malgre ou fèl pou mwen ou fèl pou li ou fèl pou li ou fèl pou mwen pa gad sou avèg la non men se sou talan misye genyen an m gade e sak fè nou met tèt ansanm pou nou frape mizik tou si nou ta anvi ede nou guys konekte wap jwenn nimewo anba ekran an na wè sa nap bay. Konnen m trè saj frè m, m ap pran kouraj frè m Pou m ede tèt m ede zanmi m jis jan m kapab frè m Bondye si se pa t don sa ou ban mwen M pa konn valè echèk ke m t ap rankontre nan lavi m Bondye si se pa t don sa ou ban mwen M pa t konn valè echèk ke m t ap rankontre nan lavi m Bondye si se pa t don sa ou ban mwen M pa konn valè echèk ke m t ap rankontre nan lavi m Bondye si se pa t don sa ou ban mwen, m pa t konn valè echèk ke m t ap rankontre nan lavi m. Ann onore endikape yo, ann met tèt ansanm pou n leve yo. Si manman l ka lage, se fanmi k ranmase. Jan Bèl Ekip esplike a sa touche.